Jan tout moun konnen nan, nan HMI la, djaz ki rele Kay la fè premye albòm ni, epi l featuring Rutshelle kòm grenn fanm sou albòm nan. Mizik sa pral take off ki se Kansè jis aprè albòm nan kòmanse mache. Tout moun di kèt, Kansè a gen bagay ladann. Mizik la jis rete konsa, li pran lari. Richard ki se yon nèg ki gen lespri, li kòmanse afiche ansanm ak Rutshelle. Nan mond konpa dirèk lan, lòt zye ap gade Rutshelle yon lòt fason. Moun yo ap wè Rutshelle yon lòt jan. Prestasyon Kanada, w ap gade la. Prestasyon USA, all over the place. Se yon kesyon de Kansè. Yon bèl maryaj, Richard Cavé, Rutshelle. Pa gen moun ki te wè sa ap vini, Venus. Sa k pase? E maryaj lan fèt, maryaj lan fèt, e tèlman maryaj la te byen fèt, nan peryòd de lune de miel anndan maryaj lan, Rutshelle ta pral pale avèk kè l. Li ta pral di a ekip Kay la, mizik sa se yonn nan mizik li santi l chante pi byen paske Rutshelle te gen yon jan li konn chante sou albòm nan, mesye yo fè Rutshelle chante yon lòt jan e Rutshelle ta pral renmen vibe la. Rutshelle te di mesye mèsi, m panse ke se pi gwo travay nou te kapab fè pou mwen. Sa se nan lune de miel la toujou. Anndan lune de miel la, Rutshelle vin yon atis nan medam yo ki te pi solisite. Gig tribòbabò. Nan premye tan, gig yo te kòmanse a 1000 dola, yon biyè davyon, otèl, manje pou sèlman vin chante Kansè. E lè Rutshelle vini tou, manadjè Fito bay tout atansyon e tout pwoteksyon a Rutshelle Guillaume. Piske son fi. Paske son fanm. Malgre ke se pwomotè ki bay Rutshelle otèl, men se nan menm otèl li ye avèk ekip la. Gen yon jan ekip Kay la trete Rutshelle. Djaz la vwayaje, djaz la pwale adwat, djaz la pwale agoch. Genyen yon sous Randevou Konpa pale avè l, e sesi, sa genyen pli de 3 zan nou te pale avèk sous sa. Sous sa te revele nou, tèlman ekip Kay la pwoteje atis la, sa konn fè de jalouzi anndan mizisyen yo. Wè, gen mizisyen ki konn ap Yo di ke djaz la pa pwoteje a se nivo, nan fason yo ap pwoteje Rutshelle. Stock market Rutshelle ap monte. E pou n pa di ke pi gwo siksè Rutshelle konnen nan vi l, jiska minit sa a, se Kay ki bay Rutshelle pase. E avèk mizik sa a, avèk fòs Carimi te kite pou Kay avèk Vayb sur les Antilles, an Ewòp, nan lòt zòn ki pale fransè yo, depi w chante sou albòm yonn nan mesye sa yo, m pral ba w 2 djaz la, jodi a la, si w chante sou albòm Nu Look, ou chante sou albòm Vayb, Kay, Harmonik, otomatikman, ou pa pèdan ankò. Ou gentan gen yon longè davans. Paske depi ou ka delivre, ou tou anvayi yon lòt mache. Se ou menm pou ki rete tèt ou. Se ou sèl. Depi mesye sa yo gentan ba w chans lan pou chante. M pral fè nou konfidans la. Èske nou konnen Phyllisia Ross ki genyen yon pati nan li ki se Lèzantiy. Jodi a la, Phyllisia Ross pa popilè pase Rutshelle? Rutshelle se youn nan fi ki yon atis. Poukisa? E plis popilè la nan moman. Vwala. Poukisa? Se paske okazyon yo bay Rutshelle avèk mizik ki rele Kansè a, se sa ki ta pral vin bay Rutshelle siksè sa sur les Antilles, ke pli ta nou pral vini sou li pou n di w ke tèlman siksè a te enòm, tèlman mizik la ap mache dans les grandes stations de radio, pa egzanp, m ap ban nou egzanp la Matinik, sou Radio Sud-Est, nan Maten Konpa, li ap trè byen mache sou RCI. E live sa, live sa w ap gade la, se yonn nan live ki vann kansè la, se yonn nan mizik ki te gen over 1 milyon view. Ok? Byen rapid. Sa vle di, kansè la gon jan l t ap vann nan epòk la, se te yon bagay ekstraòdinè. Se te dezyèm oubyen twazyèm prestasyon live yo. Wè. Wè. Ebyen, se menm siksè sa yo k ap pral pèmèt ke yon chantè de gran kalib, yon atis de gran kalib des Antilles ki rele Anthony ta pral fè yon duo avèk Rutshelle. E Rutshelle ta pral pwofite de okazyon sa pou l kapab antre nan mache sa. Rutshelle anvayi mache sa. E la, ou vin santi ke Rutshelle dans le bain. E chak moun, kisa yo t ap panse? Èske Kay pral fè yon lòt, e èske Richard Cavé pral fè yon dezyèm gòl avèk Rutshelle dans le prochain album de ces deux formations musicales? Wè. Gen yon moman ki vin kòmanse ap rive, tèt Rutshelle kòmanse gwo. Rutshelle kòmanse. Ou sonje l'affaire de yon pwomotè nan New Jersey? New Jersey. Ou sonje? Nou te pale de sa. Nou te pale de bagay sa. Nan emisyon la. Rutshelle monte stock market li otomatikman. Rutshelle sòti de 1000 dola, li mete prestasyon li yo jiska 2500 dola pou sèlman kansè. E sa pral fè grann dam lan vwayaje anpil. E gen de pwomotè ki kòmanse E son featuring. fache pou bagay sa. Yo gen pou yo peye Kay yon kantite de lajan, e yo gen pou yo peye Rutshelle yon kantite de lajan. Ou imajine si Rutshelle mande 2000 dola, gen de sware, si se yon sware vandredi li ye, sa pral depan de zòn nan, sa pral depan de jan bagay yo pase, Kay ka pa sòti avèk 6000 dola. E se yonn nan bagay ki konn fè lòt mizisyen yo trè fristre. Sa ta pral vin monte fristrasyon lakay mizisyen Kay yo ankò. Men fristrasyon toujou, mizisyen Kay yo pa janm bay yon fasad a Rutshelle pou yo ta fè, menm fè grann dam lan santi gon pwoblèm. Tèlman yo mete l alèz. L'histoire de New Jersey, pwomotè a peye 2500 dola, Rutshelle debake, li chante Kay, epi Rutshelle pwale. Se, depi w rele l nan avèk Kay, se yon grenn mizik li ye. Pwomotè te fache, e n sonje tout sa k te pase yo. Mentnan, kisa k pral kòmanse mete ti pwoblèm lan antre Rutshelle e Kay? Genyen yon Rutshelle pral kòmanse genyen kontak avèk ekip Vibe la. Gen yon sous, Randevou Konpa pale avè l, sa genyen 7 mwa, se yon sous ki pre Vibe anpil. Nan moman Rutshelle kòmanse genyen kontak avèk Vibe, bagay la ap mache byen. Anpil prestasyon ap monte desann. Rutshelle adwat li agoch. E nan kesyon de polemik, fò gade kisa k ap fè advèsè w la make plis pwen pase w. E alepòk, Kay ap make, ap make pwen. Albòm Vibe la poko take off. M ap pale w de albòm Kay la li menm, Kansè ap mache, Rutshelle ap mache, Kay ap monte desann. Ebyen, sa ka pral pase, yo kòmanse ap fè tèt Rutshelle. Nan fè tèt Rutshelle, Kay pral oblije pran desizyon ki te trè trè di nan yon peryòd lè n kòmanse pa wè moun sa yo ansanm. Poukisa? Dènyè prestasyon se te an desanm. Genyen yon moun. Nan Miami. Rutshelle pale avè l. Moun sa, li pale avèk yon lòt moun ki se sous randevou. Rutshelle fè moun lan pa, li di ke li kòmanse santi l bouke avèk bagay vayb la, bagay kay la wi. Pandan ke se kay ki mete Rutshelle kote l ye a, ki pèmèt ke tout zye fikse sou li, e se avèk kay Rutshelle fè plis lajan. Li di li kòmanse bouke avèk bagay sa, ou ka imajine kay ap touche 15 000 dola pa sware, epi mwen menm, m ap touche 1500 dola, 2000 dola kèlke fwa, e apati de tèl mwa, tèl mwa, m pral monte tèt mwen a 3500 dola. Si yo pa ban m 3500 dola, ou wè jan m ap pale la, m ap pale nan ton granddam lan, si yo pa ban m 3500 dola, mwen menm m p ap jwe avèk djaz sa ankò. Nouvèl la, li pral rive jwenn ekip Kay la pa le byè de pwomotè yo. De pwomotè ki t ap ki t ap aranje yon ansanm de dat, ki ta pral gen yon ansanm de 5 a 6 dat, pwomotè yo vin santi yo esoufle. Pou listwa e pou laverite, m pral di Rutshelle sa, prestasyon Kay yo pa janm gen 15 000 dola nan yo. Kote yo te di w sa se fo, pou moutre w ke ou fè yon erè grav, yon erè ke w te ka korije. Paske gen de bagay, ou nan sistèm lan. Kote k te ka gen 15 000 dola, yo potko al a Rutshelle la. Pa bliye, Rutshelle, ou pa nan konpa efektivman, men a la minit ke w ap kotwaye Kay, ou kapab vin kòmanse gade reyalite konpa a. Kòm yon gran dam ki edike, ou te kapab aprann trè trè vit. Pa janm gen 15 000 dola nan prestasyon Kay yo. E djaz la pale avè w an Ewòp, petèt an Ewòp ou te ka rive la. Men, nan prestasyon Etazini yo, kote w konn ale yo pa konn gen 15 000 dola. Se te yon enfòmasyon ki te byeze o depa ou te ba w, men malerezman, ou pa t al jije fòs enfòmasyon an pou te kapab pa pran nan kou a. Ebyen, lè pwomotè yo vin plenyen bay ekip Kay la, otomatikman, ekip Kay la pwal anile, pwal cancel Rutshelle nan tout sware sa yo. Non, lè sa ou vin moutre ke enpòtans ou panse ou genyen an, pandan ke se mwen menm ki featuring ou sou yon mizik, mwen fè ke wap fè lajan, kounye a la tèt ou vin men gwosè, ou vin santi ke kòb wap fè a li menm li pa ase, ou vle plis lajan, kounye a la m fon ti mete yon ti wola ladann, fon ti kite l mache, pou n wè kisa l kisa l pral bay. Ann gade lòt faz la. E mesye cancel, nouvèl la pwal tonbe tankou son douch fwad lakay grandam lan, djaz la cancel Rutshelle. Rutshelle ki fache. Epi, peryòd lan pwal rive, vibe ki yo menm yo konnen sa y ap chèche, yo konnen ki jwèt y ap jwe. Sa se nenpòt fason ou kapab afebli. Ou kapab afebli advèsè a, sa se, sa pa gen manti ladan l. Pa gen jwèt ladan l. Ou kapab itilize tout zam ki genyen pou kapab afebli advèsè w. Se yon game li ye. Mesye yo pral gen yon kontra pou y al fè yon tou nan kwazyè ki ta pral dire plizyè jou e yo te envite La grande dame, notre diva Rutshelle Guillaume pou l akonpanye yo. Rutshelle kòm yon timoun ki pa gen matirite. Tout sa yo di l li kwè. Rutshelle kòm yon bebe. Pa menm, se pa menm ti bebe m gen, paske m gon ti bebe la, ti pitit sa. Si w ap jwe avè l, ou gon bagay nan men w, w ap vin pran l, li di w l ap pike w. Wi, pa manyen l. Pa manyen l pou pa manyen l. Ebyen, ti pitit mwen an pi bon pase Rutshelle. Rutshelle, kijan w ta vle? Rutshelle, m konn w ap gade la. Kòman w ta pral konprann pou papa w te gen yon moun li nan kont avè l, epi li voye w al chèche pitit moun lan lakay li, ou vini avè l, epi pandan w lakay, pandan pitit moun lan lakay papa w avè w ak moun lan va byen an, pou nou ta di l konsa, al di papa w, machin li genyen an, bèl vwati l genyen an, nou ta anvi prete l pou n al fè yon flann. E papa w ap nan machin lan tou. La m pa dakò non. Ou konn rezon? Wè. Pa bliye se atis avèk atis. Atis avèk atis, li menm li ka toujou nan anviwònman tou lè de. Fò w konn jwe jwèt la. Men fò w konn jwe l. Fò w konn jwe l. Men Rutshelle pa t ap jwe kòm yon fanm ki gen matirite. Li t ap jwe kòm yon fanm ki jis yon timoun ki nan laj de pibète. Sa kòmsi nan laj moun fòl li. Li poko metrize lavi. Li poko konnen gen de bagay yo gen konsekans yo. Kisa bagay lan pral ye menm? Ebyen kisa k pral pase? Rutshelle tèlman timoun. Ki erè grav li pral komèt? Sa se erè ki koule bato a. Se la l ye. That's it. Misye pwal mande a Richard. Rutshelle. Pou Richard kapab voye sequence. Mizik kansè la ba li. Mizik rele kansè a pou li paske pandan l nan bato a avèk ekip Vibe la. Li t ap fè Vibe jwe avè l. Fè Vibe jwe mizik la pou li. Gen yon sous ki di nou, ki di Rutshelle, e poukisa ou pa di moun yo pran kay pito? Rutshelle pa t ka reponn. Ban m repran sa m di ankò. Rutshelle rele Maestro Richard Cavé. E pou di ke Rutshelle pa pè pou mete odas lakay li. Pandan Rutshelle ansanm avèk Vibe, Rutshelle rele Maestro Richard Cavé pou voye sequence mizik kansè la ba li pou l pèfòme ansanm avèk Vibe. Maestro Richard Cavé di se poko kounye a. Maestro a ta pral pran yon desizyon biznis, li di Rutshelle chérie négatif, nèg yo kapab toujou jwe kansè a men y ap jwe nan fason pa yo. Ebyen dè lò, e pandan tout vwayaj la, yo pwal, selon dè sous, selon moun Rutshelle pale avè l, pa bliye Rutshelle se yon fi ki pale anpil tou. Rutshelle pral di ke lè l ta kote mesye Vibe yo, li pa janm pase yon pi bon moman konsa pa nan Vibe ke kay. Byen, nou tande sa m ap di nou an. O depa, m di nou ke tèlman Kay t ap pwoteje Rutshelle, mizisyen anndan Kay konn fache paske yo mete Rutshelle tankou s on ze fele, Rutshelle se ki bagay. Ebyen, se menm Rutshelle sa a k ap pral rive nan Kay, li di ke wè laba a, s on lanfè l ye. Moun sa yo, e se Bondye pou ki te retire m anba yo, paske e atansyon n ap ban m la, se pa sa. Gen de bagay Rutshelle pral di tou, e nou menm nan Randevou Konpa, gen de bagay nou pa pral di la. Men, Rutshelle te ale twòp nan sa l t ap di yo. Pa bliye ke antre mizisyen se yon sèk li ye. Gen de bagay w ap pale, l ap rive. Apa gen de bagay ki vin jwenn nou. Nòmal. Tèlman Rutshelle pale, mesye Vibe yo pral twouve yo nan yon obligasyon pou yo oblije pale tou. Mesye Vibe yo pa t twò pare pou yo pale non. Yo pral oblije pale. E se apati de la, lè Rutshelle desann bato a, avèk yon fristrasyon, yo pa t ba l mizik, sequence mizik kansè a pou l pèfòme. E dezyèm bagay, antre Mayko, Fito, Richard Cavé, nan peryòd la, te gen yon gwo anje. Ou pa t ap janm bò kote Richard avèk Fito pou w ta di w ke Mayko s on bo ti gason. E se vice versa. Ou p ap akote Marco Guiran pou w di w ke Fito se yon nèg sexy ki pa gen gwo vant. Pou w di w Richard se, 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 se quelque chose de spécial. L ap toujou, nan chak pati yo, ap toujou gen sa ladan l. Ebyen, tèlman mesye yo pale avèk Rutshelle, tèt Rutshelle vin anfle, men Rutshelle bliye yon bagay. Se kansè a ki te fè w emèje a se nivo nan konpa dirèk la. Gon yon grenn bagay Rutshelle bliye. Lè w pa yon atis ki nan anndan yon djaz, lè tan mizik la fin pase, w ap bezwen yon lòt mizik pou renouvle w. Ebyen, lè Rutshelle fin desann bato, Rutshelle vin pa vle wè Fito avèk Richard. Rutshelle kòmanse ap pale mal mesye. Koze a pral rive jwenn mesye. E lè sa a, divòs la li fèt, chak moun rete nan kan w, chak moun ap swiv sa k ap pase. Ebyen, kisa ki pral pase? Kaï fè chemen l, Rutshelle fè chemen l, ou pral santi fòs Rutshelle anndan konpa a tou bese. Wi, nòmal, men. Paske mizik ou t ap mennen an fò w toujou ap fè prestasyon yo. Pa gen prestasyon yo ankò. Pa bliye se la menm, se nan emisyon sa a menm nou te pale de Rutshelle ki ta pral gen ti pwoblèm avèk kesyon imigrasyon, lè Kampo a fèt, lè sa a Kaï li menm ki vin pa ka pèfòme avèk Rutshelle tou, vin sibi yon regresyon. E tou de moun yo fè chemen yo. Ebyen, pawòl lan pral vin pale semèn dènyè. Ok? Men se yon bagay k ap bouyi la kèk jou. Fristrasyon an la kèk jou. Finalman, Rutshelle pale. Li pale. Mwen menm yon grenn bagay Randevou Konpa pral di Rutshelle e aprann de erè sa, sa ki rive, sa ki rive w nan istwa, jan istwa w avèk Kaï lan fini trè trè mal lan, e ou te jwi de sa anpil, tout ekstansyon w pran, tout, nan tout sa ki pase a, se ou, se ou k benefisye. Wè, l benefisye. Se ou k benefisye, ou pran yon fòs sur les Antilles, ou pran yon fòs sur l'Europe, spesyalman nan peyi frankofòn yo, ou vin jwenn Anthony. E se grenn atis fanm pou 2019 la Venus ki fè plis kòb. Vwala, vwala. De Kaï, ou rive laba, Anthony fè yon duo avè w, duo a, li tèlman bèl nan studio, li mennen nou nan relasyon ke ou menm ou te mete e piblik ke, hey, ou se yon moun ki benefisye. M pa panse ke jodi a la pou ta ap gade sistèm sa trè trè mal e menm monte o kreno pou di ke ou pap pèfòme avèk yon djaz tankou Kaï, vwa Richard Cavé, se Richard Cavé ki fè pou ou. M panse ke fè Rutshelle kapab repanse tèt li e fè Rutshelle kapab gade biznis la yon lòt jan e fè Rutshelle kapab kontwole bouch li lè l ap pale. Non, se yon biznis ki chaje, ki chaje ipokrizi ladan l. Se si ke l konn sa. Men antanke fi, li pral aji tankou fi. Ou konprann? E ki pap twò bon. Ki pap twò bon. Oh, m pap dakò lè nou di aji tankou fi. Non, non, Venus pa bliye se yon fi. Ok? Li pral pale anpil, ki pral vin mete anpil, anpil barikad sou wout li. Paske gen moun li di l pap travay ansanm avè l, gen lòt mizisyen ki nan biznis lan tou, ki ap gade l trè mal. K ap gade l trè mal. E sitou, listwa de Richard Cavé, sa Richard Cavé fè pou grann dam sa a. Otomatikman, on nèg tankou Maestro Alé Larivière, ou tou di l pa gade w. Bon, ou lon lòt istwa la. Yon nèg tankou le batteur de classe, ou di l pa gade w. Yon moun tankou Dener Ceïde ou ka di l pa gade w tou, paske li pral di, èske w pa pral fè menm bagay la demen maten nan tout sitiyasyon sa yo. Medam, mesye, e demen swa, n a pral gen chans pou nou dekouvri la mizik de Steel Groove. Steel Groove ki sòti 2 nouvèl mizik, se yonn nan djaz Paris ki ap byen mache nan moman an la. Atis Paris yo pa bouje menm, se sèl djaz ki mete mizik deyò. E show a tou li patwone pa All in One Global Services, se 954 348 85 86, 954 348 85 86. Se nimewo pou kapab rele pou ranje kredi w. Pa bliye nan moman an la, gade, gade fiti a. Nenpòt bagay kapab pase nan ekonomi an, si kredi w gentan ranje, ou kapab pwofite genyen tout sa w bezwen nèt anndan sistèm sa a. Pou les fans de Nu Look, selon yon ti sous Randevou Konpa pale avè l, kapab gen yon bòn nouvèl pou djaz, pou fanatik djaz sa a pandan semèn sa a. Rete branche, swiv Randevou Konpa, swiv lòt gwo platfòm yo pou n kapab tande lè enfòmasyon sa yo pwal tonbe. Ok, sa se.